Se Tafa. Jodi a mwen anvi nou pale sou 2 mo, rèv epi lantouraj. Poukisa? Se paske yo gen yon gwo rapò e yon rapò ki pi fò pase sa n pa ta panse. Rèv ou se kisa? Rèv ou se bousòl lavi w. Se bagay sa k ap bouyi anndan w ki fè dèfwa e pa fòs ou gen pou ta al nan ti tèt travay la non. Ou santi w fatige, ou depresif, ou tout bagay, men w leve w al fè l kanmenm. Poukisa? Paske w gon kote w anvi rive. Ou gon bagay ki anndan w, yon bagay ou anvi reyalize. Ou rele l objektif, ou rele l goal, ou ba l tout non. Se rèv ou li ye. Men ou konnen, sa rive, n ap travay di, men n ap travay mal. E youn nan fason nou travay mal, se lè malerezman nou chwazi move moun met nan antouraj nou. Nou pran de moun ki pa kwè nan sa n ap fè a vre, nou pran de moun nou pa ka konte sou yo vre, e vin rann mwen kont ke antouraj ou gen pouvwa sou reyalizasyon rèv ou oubyen echèk rèv ou. Li enpòtan anfèt pou nou chwazi bon moun yo. De moun ki kwè nan travay ou, ki vle sipòte travay ou, ki pou avanse avèk ou. Paske, ann pa bay tèt nou manti, ou pa ka reyalize anyen pou kont ou vre. Men pandan ou pa ka reyalize anyen pou kont ou an, gen de moun ki nan antouraj ou, pito te fè wout la pou kont ou, paske ou te mal akonpanye. Li enpòtan pou nou pran swen pou nou triye moun k ap avanse avèk nou. Li enpòtan pou nou pran swen pou nou triye enstitisyon k ap avanse avèk nou. Si w gen yon moun ki nan antouraj ou twouve k ap fè yon travay ekstwòdinè, sipòte l. Mache avèk li. Vanse avèk li. Fè l konprann ke sa l ap fè a ou renmen l e ou vle sipòte l. Deja mwen m vle di Tap Tap Send mèsi paske Tap Tap Send se youn nan enstitisyon ki sipòte atis anpil, ki sipòte anpil travay, ki sipòte de antrepriz lokal. E menm sa se sa Tap Tap Send fè pou mwen. Men m panse ou menm k ap gade pa egzanp, ou gen posibilite pou sipòte on lòt moun e ou ka itilize menm enstitisyon sa pou sipòte on moun ou twouve ki ap fè on travay ekstwòdinè, ou kapab fè on transfè ba li, pèmèt ke ti biznis sa li genyen an, ti antrepriz sa li genyen an, pèmèt ke li avanse avèk li, si w pa la, si w nan dyaspora, ou vle sipòte l, itilize TapTapSend. Itilize kòd pwomo TAFA, epi kontribiye nan reyalize yon rèv, se kontribiye nan rann mond lan pi bèl, pi byen, pi enteresan. Babay, m renmen nou anpil! Hello tout moun, se Tafa. Jodi a mwen anvi nou pale sou 2 mo, rèv epi lantouraj. Poukisa? Se paske yo gen yon gwo rapò e yon rapò ki pi fò pase sa n pa ta panse.